Hey, sa k ap fèt, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm. Se zanmi nou Swag Beats. Byenveni nan nouvo videyo sa kote nou pral montre w kijan w kapab fè yon beat sou FL Studio. Avan n kòmanse, n ap kite yon salitasyon pou chak grenn moun ki te kite yon kòmantè nan dènye videyo ke n te poste a. Nou pral ale la, e n ap kòmanse pa Love Zone, J King, Vibe Analyse, Thermo Best King, non yo vrèman biza, Nelson, epi Ricardo, Galil, non m p ap fin repete yo paske non yo vrèman long, yo biza, Remison, Lex Ben, Jay, Toussaint, Simon, Vibe Sa Koute Chè, Claudy Beat, Slay, Claudio, Jefferson, Night J, J Mana, Anmèdan TV, Trappers Mac. Ok, entènèt mwen pa twò bon, gen lòt moun ki kite kòmantè la, entènèt mwen konnen se avèk telefòn mwen m ap fè entènèt, donk entènèt mwen pa twò nòmal, m pa ka fin wè rès kòmantè yo. Bon, sa se pou n site kèk grenn moun ki te kite kòmantè, donk kite kòmantè paske ou ta wè non w pa site la, ou si mwen si w ta kite gentan kite kòmantè ou pa wè non site la, jan m di w la se entènèt mwen ki pa bon, m pa ka wè rès yo la. Brèf, nan videyo sa nou pral fè yon lòt bagay. Kisa m vle fè? E pa bliye m te kòmanse pwojè a, m gentan lage 2 epizòd, twazyèm epizòd la te pran m anpil tan koz eta sante m avèk travay pèsonèl ke m genyen, fè beat, miksaj, master, nou konn travay yo anpil nan men m, m pa t ka fè videyo, twazyèm videyo a. Bon, m vin gen yon lide ki pase nan tèt mwen ki di poukisa mwen pa fin ajoute kèk melodi sou beat la, epi pataje FLP a avè nou. Pou moun ki pa gen tout plugins mwen yo, n ap sèlman pataje track pis ke m kreye yo, pataje l ansanm avè nou avèk BPM beat la, epi pou nou menm nou kapab kontinye pwojè a, epi lè nou fin fè beat yo, n ap voye beat yo ban mwen pou m ka poste sou chanèl ofisyèl mwen an, epi de la, n ap fè yon analiz pou nou wè ki moun ki pi byen pase. Se jis yon challenge, ok? Donk, nou pral feat Swag Beat, nou pral gen chans pou nou ka fè yon featuring avèk Swag Beat. Nou pa ka rele sa yon open verse paske se pa chante, ou konprann? Donk, jan m di nou an, m pral ajoute kèk son, m pral ajoute kèk melodi nou santi kòmsi beat la ka manke, epi m ap pataje FLP avè nou, sa vle di n ap genyen l konsa. N ap gen pwojè a konsa. Pou moun ki travay sou FL Studio yo, pou moun ki pa travay sou FL Studio, m ap kite track yo pou nou. E sa vle di pis yo an wave pou nou kapab monte sou pou nenpòt pwogram nou ka travay. Ou di mwen si nou pa gen tout plugins mwen yo, nou ka toujou itilize track yo. N ap desann anba nan deskripsyon videyo n ap gade la aktyèlman la. N ap desann anba la, anba playlist nou an ki make aprann fè beat sou FL Studio a, n ap wè 2 link. Yon link pral make download FLP, epi yon link pral make download wave track, ok? Pou moun ki pa gen FL Studio, ki ap itilize lòt pwogram yo, n ap itilize wave la. Pou moun ki itilize FL Studio tou, ki pa gen tout plugins ke m itilize yo, ki pa gen bank son sa yo ke m itilize a, yo ka toujou itilize wave yo. Pi jan m di nou an, lè nou tèmine, n ap sèlman pataje beat yo ansanm avè m, epi m ap poste beat yo sou chanèl mwen. M ap poste beat yo avèk non Swag Beat e featuring tèl moun, epi m panse la, m panse tout moun ap kòrèk, ok? Donk, san n pa ajoute anyen plis, ann al ajoute yon ti bagay anplis sou pwojè a. M ap pran kas mwen, paske se avèk kas mwen pral travay. M pral tande l. Pou moun ki pral gen FLP a, la nou kapab wè gen intro, gen hook, gen verse, gen hook, gen tout bagay la. Sa vle di beat la gentan, estrikti beat la gentan fin kòrèk. Donk ou ka deranje l, ou ka fè sa w vle, ou ka ajoute lòt son, ou ka chanje son totalman. Si w menm ou te kòmanse fè pwojè, ou ka finalize l, sèlman voye ban mwen epi m ap poste l, ok? Kounye a la, nou pral tande pwojè a epi pou nou wè kisa nou ka ajoute anplis. Nou ka ajoute yon de son, tankou yon lòt gita m te gen plan mete, epi mete yon lòt ti pyano, yon lòt bagay, ok? Swag on the beat. Swag Beat. Ok, lòt bagay m remake, m te mete yon bas ke m pa t renmen bas la, m ap pral elimine bas la. E m ap tou elimine l yon fwa paske m p ap ba w manti, m pa renmen l. Jan l ap mache a, m pa renmen l. Nou prale nan pad. Tande l? M p ap jwe avèk bas sa, m vrèman pa renmen l. N ap delete li. Epi isit, n ap delete track sa. N ap vini isit tou, bas sa ke m pa t renmen l, n ap elimine l. Donk, nou pral ajoute yon lòt son, yon lòt ti gita, yon lòt gita, yon lòt, ban mwen, yon clean gita, ou di mwens, yon ti gita elektrik, perfect nan refren an, ok? Donk, jan m di nou an, nou ka vire beat la jan nou vle, sèlbat bat pou nou ban mwen l pi perfect. Nou ka ogmante BPM nan, nou ka fè l tounen lòt stil. Yo, ban m yon bagay. Pou nèg ki fò yo, m konnen gen nèg ki pral manje ti sa. Pou nèg ki fò yo, nou ka vire l jan nou vle, fè l tounen drill, fè l tounen konpa. Sa nou vle a, sèlman travay sou pwojè sa epi pataje l avè m. Mete tag nou ladan l, pataje l avè m, epi m ap mete l sou chanèl mwen an. Epi apre, n ap fè yon gran analiz pou nou wè ki nèg ki pi byen pase. Ok? M pral mete yon gita. M pral jwe avèk kontak. Nou konnen, se avèk kontak mwen renmen travay. De la, m gen gita sa, sa se gita prefere m, se yon gita m renmen travay avè l anpil. E nou pral wè ki gita, ok, men li. M renmen jwe avèk son sa ki se bon feel. Yo, son gita m renmen anpil. M gen lòt gita toujou nan kontak toujou wi, lòt bèl gita pou konpa, but mwen sa m pral itilize nan beat sa, se pa sa m vin moutre nou. Donk, ann al travay, n ap mete electric guitar. Isit, nou fè sa. Isit, epi n ap fè kontwòl L. Wè, li tou ale la. Men track la. M ap pran track sa m mete la. Avan sa, ban m fè yon bagay. Rename. Copy. Nou vin isit. Nou fè rename konsa. Boom. Konsa. Epi de la, nou kapab wè, li gen koulè jòn nan nòmal. Ok, nou pral tande pandan n ap jwe. Nou pral tande l pandan n ap enspire yon bagay pou n jwe. Yeah, konsa. Konsa. Yeah. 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 Yo, sa n panse, sa n panse, sa n panse? Paske m ap travay la, m pa pale. E m panse gen moun ki t ap mande pou Swag Beat pale nan videyo yo, men m se yon moun ki, lè m ap pwodui, m pa twò renmen pale. Youn nan rezon ki fè tou, lè m ap travay avèk atis, m plis santi m nan po m lè m ap travay pou kont mwen, tankou atis la voye tout enfòmasyon epi mwen m chita lakay mwen, m travay. M pa yon moun kòmsi ki m ap travay epi pou atis la fè m pale, bagay sa yo. Mwen renmen, pa egzanp, pandan m ap fini, m ap fè konpozisyon an, petèt ou gen dwa ap fè kòmantè, ou di Swag, yo, yo, m renmen la, m renmen la, yo, si w te ka chanje fon ti, sa w te panse si w te ka, men fò w gen ide de mizik wi, fòk ou gen sans mizik la, kòm w ap di yo Swag, sa w panse si w te ka voye gita sa, tèl bagay, ou konprann, si w te ka ajoute, ou fredone yon bagay, w ap ban m vibe, ou konprann, men imedyatman, ou se sèl mwen k ap konpoze, tankou, w ap tann se mwen k pou fè yon bagay, ou di, ah, sa m pa renmen, bagay sa, yo, m pa ba w manti, de la, m ap fout ou deyò, m ap fout ou deyò, ou mèt te peye m, m ap fout ou deyò, lè kite m fin travay, paske mwen menm lè m ap travay, tout bagay tèt anba. Lè m fin travay, se lè sa m pral ba w rezilta a, e lè sa w a kite kòmantè pa w la. Brèf, nou fin mete premye gita a, bon, m pa konn si n ap renmen l, bon, mwen menm sa, mwen m sèlman ajoute l. Yon lide te di m ajoute yon gita konsa, nou konnen ti gita sa li pa ladan l. Kounye a la, nou pral ajoute yon lòt pyano, gon lide ki di m mete yon pyano, sitou nan vès yo, yon ti chòt pyano, ti chòt pyano sa li menm, nou pral jwe l ansanm avèk yon plugins ke nou pa ta imajine. Yon plugins ke m pa janm parèt avè l nan videyo la, men fwa sa nou pral travay ansanm avè l ki se Keyscap. Ok, Keyscap. Nou pral travay avè l. E sa se li menm sa, sa l ap mande m la, Bondye. Oops, ok. Nou pral chache yon gran pyano, ok. Oh, keyboard mwen pa konekte non. Sa nou panse si nou ban m yon ti tan pou m ka konekte ti keyboard mwen an, pou m ka jwenn son ke m bezwen. Ban m yon segonn. Pam, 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 pam. Boom. Sa w gen? Ou gen dòmi? Kite m fin fè videyo a. Ok. La, sa m pral fè, m pral eseye ap tcheke son. Yeah. Ok. Kounya, sa nou pral fè la, nou pral mete sa. Ok, bon, mwen ki non ki sou li. Nou pral travay avèk premye a, grand piano. Grand piano. Nou pral pran grand piano sa. N ap mete grand piano. Grand piano. Grand piano. Nou pral mete sa son chòd. Chòd grand piano. Nou mete chòd. Grand piano. E n ap fè kontwòl L pou k al nan pati sa. Ok, nou pral ajoute yon ti bagay konsa. Yon ti bagay senp, senp, w ap al tande. Yon ti bagay senp, se pa gran choz. Dayè n ap gen FLP a nan men nou, n ap wè l. Jan m di nou an, si nou pa gen Keyscap, nou pa bezwen enkyete nou, e kontakte m, m ap fè nou jwenn tout plugin sa yo. Epi tou, si nou pa ta gen kontak nou, tout FLP sa p ap fonksyone pou nou si nou pa gen tout plugins mwen yo. Sa vle di, n ap gen, l ap monte avèk tout bagay, men son yo p ap parèt. Ok? Donk, si nou bezwen pou tout bagay monte jan nou wè m genyen la, fò nou ta kontakte m pou m ban nou tout plugins yo, pou m fè nou jwenn tout plugins yo. Ok? De la, e menm ap, pa anba n ap jwenn wave yo, nou ka download wave yo pou n al fè afè pa nou, ok? Donk, n ap prale, nou pral tcheke pou nou wè kisa nou jwenn pandan beat la ap pase. Shit. Yeah. Ok, nou te di n ap fè l konsa, se. Ok. Se yon bagay ki prèske menm jan avèk, jwe avèk menm gita. Ok. Lè nou soti nan vès, lè nou soti nan refren an, m vle pou sa ap jwe konsa. Ok. N ap monte anlè. Konsa. Konsa. Nou pral ajoute yon lòt ti plugins ankò. E ki se, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen, ban mwen. Sa. Konsa, n ap vini isit, non, fè isit. Epi, n ap mete l pa 4, ann wè. Kòman l ap mate. Mete l a 70. Ou konprann? Yeah, sa vle di lòt chord piano an anlè ankò. Ou vin repete la konsa. Imajine w. Yo diferan. Wè. Ok? Tout pati, an nou di, tout pati, pa egzanp, la, sa ap jwe la, konsa. Tout pati ki, tout pati, premye chord piano a ap jwe, dezyèm nan p ap jwe. Tout kote dezyèm nan ap jwe, premye a p ap jwe. Pa egzanp, nou wè la, la, ok. Sorry, la. Konsa. Donk, jiska prezan, lè m voye l ba nou, nou ka chanje l, nou ka fè sa nou vle ladan l. But mwen menm se konsa m fè l. Nou tande kounya. Li twò vas devan la. Kote gita sa ye, m pap kite piano sa jwe. Sa vle di li pap nan refren an. Ok, li pap nan refren an, tande. Li pap nan refren an. Paske yo preske vle repete menm bagay. Yo pral nan diskisyon konsa. Apati de la, m ap retire la tou. Ok, mezanmi, e m panse de la, e m pa bezwen fè anyen ankò sou beat la. De la, mesye, n ap ka fè zafè pa nou. Gon kou sipriz nou pa t konnen, but mwen menm m pral fini beat la pou kont mwen. M pral fini beat la pou kont mwen, e apre nou fin poste tout beat, apre m fin poste tout beat pa nou, epi mwen m ap poste beat pa m nan, ok? Pou nèg pa kopye sou mwen, ok? M fin ban nou pati a la, m pral ekspòte l, ban m ekspòte l yon fwa pou m ka montre nou ki kòman n ap jwenn li, ok? Bagay m pral fè la ki ekspòte, n ap vini nan Wave, epi n ap vini nan escritorio, meni, n ap fè isit, epi m ap mete track, ok? M ap fè isit, sa se Wave, epi n ap sèlman make sa, n ap kite jan tout sa bagay make la konsa, n ap kite l konsa, epi n ap fè export. De la, n ap ekspòte Wave yo, Wave track yo. Se sa yo nou pral jwenn nan, m ap pral montre nou lè nou resevwa yo kijan n ap jwenn yo, ok? Donk, pou moun kòmsi ki pral sèlman download FLP yo, nou pa bezwen enkyete nou, n ap jwenn pwojè a jan nou wè l la a. La sèl choz, nou p ap jwenn yo avèk son si nou pa ta gen plugins mwen yo. Di mwen si nou ta gen plugins mwen yo, nou pa gen pack son mwen yo, nou, malerezman, li p ap fonksyone pou nou, ok? Donk, se sa k fè m ap ekspòte l konsa pou nou kapab jwenn li, e m pral montre nou kijan n ap jwenn li pou nou kapab kontinye pwojè a, epi pataje beat la ansanm avè m pou m ka poste li pou nou sou chanèl ofisyèl mwen ki se Swag Beats. Li pa chanèl sa non, li pral sou chanèl ki avèk 40 epi 1000 abòne a. Se sou li nou pral poste tout beat yo, ok? Ok, li fin ekspòte la, n ap vini isit, nou fè save, epi n ap ouvri yon nouvo pwojè. Pa bliye, mwen di nou BPM nan se a 120 li ye. Ok, m ap desann li a 120 ankò. Epi nou vini isit. M ap ouvri sa. Epi n ap pran tout track yo, nou mennen yo isit. Konsa. De la, m gen 2 track m pral elimine. Nòmalman, m pral elimine e track sa. M ap elimine l. Epi, e master a, m ap elimine master a tou. Ok, m ap tou elimine yo depi kounye a. Pou nou menm nou pa jwenn yo. Ok, boom, epi master, master, kote master, kote master. Ok, men master. Donk de la, nou pral gen, n ap resevwa l konsa. Ok, m pral fè l jwe pou nou. Men li. Swag on the. Please, pa retire tag mwen, ok? Pa retire tag mwen, just kite tag mwen ladan. Epi, ok, tag devan, nou ka retire tag devan, tag sa, ok? M ap tou retire l pou nou, just kite tag Swag Beat la konsa. Mete tag nou nan plasman pati devan la, ok? Mete tag nou kòm pou idantifye nou. La. Swag on the beat. Donk, m ap retire tag sa li menm. Ok. Swag on the beat. M ap tou retire l. N ap sèlman jwenn li avèk Swag Beat la. Pa retire l. Voye l avè l konsa ban mwen. Sèl sa nou menm n ap gen pou n fè, se kòmanse ajoute drums, tout bagay sou beat la, epi pataje l avè m. Ok? Se te tout pou jodi a, n ap wè nan next video, m ap tann beat yo nan men nou. Lè n ap voye beat yo ban mwen, please, voye beat yo sou nimewo sa nou ak parèt sou video a. Ok? Ki se 33 95 75 32. Voye beat la sou li, epi pa bliye al follow m sou Instagram. E paske Instagram mwen vrèman vid. Al follow m sou Instagram mezanmi pou n ka gen yon kominote ki vrèman safe, ok? Pa bliye, al swiv mwen sou TikTok, al swiv mwen sou Facebook. E si nou bezwen plis enfòmasyon tou, kontakte m sou WhatsApp, epi konsa nou ka pale plis, ok? Bye bye, à la prochaine.